What up, what up, what up, sa k ap fèt, sa k ap fèt, m salye tout moun e kèlkeswa kote w ap gade videyo sa, m ap di tout moun bonswa e Ado Money nan kay la, ok? So, tout moun pa bliye, e m te di nou sa deja, videyo, m ap lage videyo pou nou. E pandan m ap lage videyo, men sa ekstrèmeman enpòtan, se ke m bezwen nou rann mwen sèvis. Sèvis sa, se ke m bezwen 1000 abòne sou chanèl YouTube mwen, yon fason kòmsi, you know, pou motivasyon kapab fèt. M bezwen 1000 subscriber. Ok? So, jodi a la m vini yon videyo pou nou, m vin pale nou de wallet. Ok? Menm jan si w gen kòb, ou gon kote w mete l, gen moun ki chwazi mete l anba kabann, gen moun tou ki chwazi mete l nan kat, gen moun ki chwazi mete l pou yon tou mete l, bon, m di w la. E menm jan tou, lè w gen cryptocurrencies, ou ka chwazi mete cryptocurrencies an nan yon wallet. Ok? Wallet se menm jan m te kapab di an kreyòl yon bous. Ok? So, ka chwazi mete videyo a, chwazi mete cryptocurrencies an nan yon wallet. Menm jan tou, ou gen dwa chwazi mete l, se kòmsi te ka di ou mete cryptocurrencies lan nan yon bous. Kenbe sa. Se konsa m pral fè videyo sa, se de sa nou pral pale, nou pral pale de wallet. E sa enterese w, like paj lan, comment and subscribe. Byenvini retounen sou chanèl la ankò, m ap di tout moun rebonswa e si w ap swiv paj sa, m ap di w sou Ado Money kote ke nou diskite sou cryptocurrencies, stock and mwayen pou nou fè kòb ansanm avèk telefòn nou. Jodi a la, jan m sot di l nan entwodiksyon, m vle pale de wallet. Wallet se yon mwayen kòmsi pou stoke cryptocurrencies, pou retire l out of the exchange, pou mete li nan wallet ou, ok? Sa vle di si w achte yon cryptocurrency nan yon exchange, ou retire l nan exchange lan, pou pi sûr ou mete l nan wallet ou. Se kòmsi ou gen, ou achte yon bagay nan men yon moun, men moun nan, ou pa, moun nan ba l, sa w achte kay moun nan, li toujou nan magazen l. Ou vle retire l nan magazen an pou mete l nan bous ou. Se konsa. Eben, e gen diferan tip de wallet. Ok? Gen diferan tip de wallet, gen software wallet, sa vle di yon app ke yo kreye kòmsi se sèl ou menm ki gen aksè avè l atravè de kòd oubyen de 12, yo gen dwa ba w 12 kòd ou mete sou li, sa vle di yo gen dwa ba w 12 nimewo oubyen yo gen dwa ba w 22 lèt oubyen yo gen dwa ba w, yo ba w yon kle sou li, ok, yo ba w yon kle sou li, se sèl ou menm ki gen aksè ansanm avè l. Si w pataje kle sa avèk kèlkeswa moun li ye an, ou pèdi tout sa w te gen sou li. Se sa k fè se li private, sa vle di ou gen yon bagay ki prive a ou menm, se sèl ou menm ki genyen l e menm moun ki fè wallet la pa gen aksè ansanm avè l si ou menm ou pa ba l aksè ansanm avè l. Sa vle di se yon kle li ye. Lè w gen kle sa, menm lè w ap mouri, yon moun rale zam sou ou, e di moun nan, mwen pa genyen l, mwen pa sonje l. Sinon, l ap pran tout sa w genyen. Eben, e gen diferan tip de wallet ke ou kapab met, ou kapab achte, gen wallet ou kapab achte. Se yon software li ye, sa vle di se kòmsi se yon jump li ye, tout kote ou prale ou ale ansanm avè l. Gen wallet tou, gen dwa mete l sou telefòn ou, se yon aplikasyon li ye. Sa vle di se yon software. Gen son hardware, hardware lan se kòmsi yon jump, ou pran jump lan, ou kote ou prale ou ale ansanm avè l. Li kapab fèt tankou yon telefòn tou, men ki pi piti ke yon telefòn, ou ka foure l nan pòch ou, ou gen tout kripto w ladan l, tout kote ou fè, ou ale avè l. Ok, nou pral fè yon ti bagay trè senp pou m montre w yon egzanp. Nou pral fè yon egzanp byen vit. Wè, m toujou, kòm m te fè lòt videyo a, m te montre nou, mwen toujou sou CoinMarketCap. But se pa de sa nou pral pale, nou pral pale de wallet. Byen rapid. Nou pral pale de wallet. Nou pran wallet. Nou al sou Google. Mete different type of wallet. Pa egzanp, type crypto of crypto wallet. Ok. La, ou wè la, gen diferan. E Coinbase, li gen exchange, li gen wallet. Ok? So, sa e diferan tip de wallet ki gen. Gen MetaMask, gen Trust Wallet, ok? Gen Ledger, sa e sa m t ap pale nou an, li fèt konsa. M pral montre nou. Li fèt konsa. Sa Ledger. So, Nano X, wè, sa yo se wallet yo ye. Sa m te di nou an, li fèt tankou telefòn, sa se wallet yo ye. Tout sa yo se wallet. Se ladan ou kapab stoke kripto an, ou gen dwa fin achte l sou exchange lan, apre sa ou stoke l nan yon wallet. Sa se yon hardware wallet. Ok? Gen paper wallet tou. Ke li gen yon kòd ladan, ou just scan li, epi apati de la ou kapab gen aksè ansanm avè l. Sa yo se lè w fin gen kripto an, kounye a ou ka achte wallet ou, ou stoke l ladan. Ok? Se sèl ou menm ki ka gen aksè ansanm avè l. Ok. Se sèl ou menm, m potko montre nou li. Wè tout aksè, m montre nou li non, men wè, sa yo, se sèl ou menm ki ka gen aksè ansanm avèk wallet sa yo. Men wallet yo. Nou, li ka sou telefòn ou, wallet la ka sou telefòn ou. Ok? Wallet la ka sou telefòn ou, konsa tou, wallet la ka sou fòm sa. Sa, wallet la ka sou fòm Ledger. Ka sou fòm Ledger. Tankou li ka sou fòm sa. Oubyen tou, li ka tankou yon aplikasyon sou telefòn ou, sou wallet. Ok. Men anndan wallet la, pa bliye ke anndan wallet la genyen, e lè w ap anrejistre sou wallet la, yo ba w ansanm de kòd. Kòd sa sipoze prive a ou menm. Ou pa sipoze pataje l ak kèlkeswa moun li ye. Paske depi ou pataje l ansanm avèk moun nan, ou pèdi tout sa w genyen. Si toutfwa ke ou ta gen yon pwoblèm, ou rele konpayi an, ou di w gen yon pwoblèm avèk wallet la, li mande w 12 number yo, pa bay li. Depi w bay li, ou pèdi tout sa w genyen. Li pa gen dwa mande w 12 number yo. L ap rezoud pwoblèm nan san 12 number yo. Ok, sa se yon Ledger. Ou wè sa? Sa se Ledger. Sa se yon hardware. Ok? Yo ba w 12 number, oubyen yo ba w 22 number, 22 number a se ou ki gen aksè ansanm avè l, pa gen moun ki gen aksè ansanm avè l. Ka stoke l, sere l ladan. Gen bagay m poko ka montre nou sou, m vle nou menm tou nou ankouraje m, men gen bagay m poko ka montre nou. Pou m montre nou li, pa bliye ke m di nou, e se share paj lan avèk 1000 abòne. Lè nou gen 1000 abòne sou YouTube, nou prale pi pwofon nan rechèch yo, nou prale pi pwofon e n ap ba w alèt yo tou, kòman kòmsi pou kapab aktive tèt ou e pou wè kòman ou te ka brase anndan makèt la. So, se konsa, e pa bliye m di nou, e m ap monitoring PP. Ok, PP se youn nan kripto ke mwen menm, favorit mwen, ke mwen menm m ap monitoring. E gade PP. PP, PP woz. Ok, jodi a la, PP ap trade avèk, ann di 1%. So, e pa tèlman bad, men pa tèlman woz tou. Ok, so, e PP, m toujou ap monitoring PP. Pa bliye, depi m di w m ap monitoring yon kripto, se ke mwen genyen l deja. M gentan achte pa m, mete l yon kote, yon fason kòmsi, e m ap tann. E M pa bliye m di nou sa ki te pase nan Dogecoin, sa ki te pase nan Shiba Inu, moun ki te envesti early nan Shiba Inu, Shiba Inu gentan fè kòb yo a, yo depase. Gen moun ki milyonè ladan l, e mwen menm m pa di m ap milyonè, men si sa ta rive tou, m ap byen kontan. E se konsa, e jodi a la, m te vle fè ti videyo sa pou m te pale nou de wallet. E èske m gen wallet? Wi, m gen wallet. M gen wallet e m ap montre nou wallet pa m nan e m ap montre nou kòman nou ka itilize lòt wallet tou sou telefòn nou. Pa egzanp, Trust Wallet se youn nan wallet ou ka itilize sou telefòn ou. M ap fè anpil videyo sou Trust Wallet pou m montre nou kòman nou kapab itilize Trust Wallet. Pa egzanp, wè sa se yon smart contract. Wè nimewo sa yo, nimewo sa a se, pa bliye Pepe li nan Ethereum blockchain. So, li kreye pa yon smart contract, ou ka pran smart contract la, kòman pou achte l, ou ale, ou pran smart contract la, epi ou ale, ou kopye l, ou ale sou wallet ou an, epi ou ka achte l atravè wallet la. Tout enfòmasyon sa yo, m vle ba nou yo, m vle montre nou yo, men pa bliye bezwen 1000 abòne sou YouTube. 1000 abòne, li pa difisil, se share li avèk lòt moun, e si toutfwa ke nou enterese avèk content lan, se pataje l avèk lòt moun, share paj la, yon fason pou nou ka lanse kominote nou, pou nou wè kòman nou te kapab brase makèt la. Pa bliye, se te Ado Money.